Bonjour oubyen bonsoir, sa pral depann nan lè w ap gade oubyen tande videyo sa. Jodi a chers amours, mwen vini avèk yon ti videyo pou nou, m vini avèk yon resèt pou nou. Apre resèt la ou kapab jwenn yon ti bout vlog. Pa bliye ou menm ki poko abòne avèk chanèl la abòne e ou menm ki pral abòne welcome e map pwofite ti moman sa poum salye tout ansyen e nouvo abòne m yo ok map antre nan video a tout swit chers amours. Ou menm ki gen yon grip kap fatigew ou pran remèd grip la pa pase nou konnen chak lè sezon ap chanje li toujou pote de maladi tankou grip fyèv etc ebyen m vini avèk yon resèt pou grip la pou nou. Resèt pou grip la kisa l ye? Ebyen kisa wap fè chers amours wap pran 2 oubyen 3 sitwon wap prije l nan yon gode epi wap mete yon ti sik ladann wap mete l byen glase epi wap achte 3 anpisilin wap bwè avèk ji sitwon an byen byen si chers amours wap bwè l epi wap bwè l maten wap bwè l aswè. Ok wap fèl pandan tout semèn nan pandan oubyen pandan 3 jou si tout fwa w ta wè grip sa pa pase se resèt sa m pote pou ou chers amours epi aprè sa wap jwenn yon ti bout vlog pa bliye abòne pataje like silvouplè swiv live e swiv avèk mwen ti bout vlog sa epi kite yon ti kòmantè pou mwen babay tchao. Hello hello byenveni sou chanèl Felina officiel la chanèl paw la chanèl peyi a chanèl moman chanèl ki vini a pi bon dòz pi bèl resèt pou nou an pa bliye abòne avèk chanèl la lè w fin abòne pataje bay yon fanmi yon zanmi epi lè w fin abòne pa bliye peze ti klòch la lè w fin peze ti klòch la mete l sou tout pou pa rate okenn videyo ke lè map vini pa bliye m renmen nou anpil bizou Mswa. Ok chers amours, jan ke m te anonse l depi o kòmansman videyo a, mwen te di nou nou pral swiv yon ti bout vlog ansanm avèk mwen. Ok, n ap gade la, mwen jis la Romana, la Romana, zòn touristik, zòn sa li rele Casa del Campo. Casa del Campo nan la Romana. Felina ap fè nou viv bèl zòn touristik sa chers amours. Avan tou aplodi Felina, mete respè devan non Felina silvouplè paske Felina travay, li fè rechèch pou nou. Li vini avèk bèl vlog pou nou el vini avèk bèl resèt bon dòz pou nou. Avan tou mete respè devan non Felina. Si Felina kap fè nou viv bèl vlog sa yo, bèl zòn sa yo, bèl sit sa yo, se mete respè paske li soti spesyalman lal mache lal chèche kote nou kapab satisfè, kote ki kapab nou kapab pran plezi nou pou nap gade. E si nou ta renmen vizite zòn sa yo tou, e nap jwenn kòmsi e vlog la kapab enterese nou nou menm nal vizite zòn sa yo. Ebyen sa son zòn touristik nan la Romana. Li rele Casa del Casa del Campo. Casa del Campo. Zòn sa rele. Nap swiv la. Sa se yon mezon nan menm zòn nan ki se Casa del Campo a ok se yon bèl mezon pisin ladann tout bagay Felina ap fè nou viv la se yon bèl zòn anpil moun ta renmen vizite l gen anpil touris gen anpil bèl otèl gen anpil anpil bèl bagay nan zòn sa chèzam mete respè pou Felina mete respè devan non Felina paske li moutre nou bèl kote. Ok E tou sa tou li ankouraje nou, nou menm tou, gouvènman nou an Ayiti. Lè n ap gade tout bèl kote sa yo epi anpil sekirite pou nan lari nenpòt ki lè, sa ba w ankourajman, sa demoutre w tou men moun k ap fè peyi, men pèp k ap fè peyi. Nou menm, lè n ap gade kòm Ayisyen, n ap gade bèl zòn sa yo, nou te genyen yo. Te gen anpil touris ki te konn vizite nou tou. Men akoz pwoblèm ensekirite a, e anplis lè n ap fè manifestasyon, nou boule, nou kraze, se kòmsi se bodmè n ap fè, nou p ap fè peyi. Ebyen, sa se yon egzanp li ye. E m panse gouvènman nou yo, yo vwayaje, yo konnen yo tou. Se pa sèlman Felina k ap fè nou viv. Gouvènman konnen tou. Men li pa fè okenn efò pou l refè yon lòt Ayiti ki pi bèl ke jan l te ye a. Nou kite jèn yo ap plede gingole, lage kò yo nan lòt peyi al chèche lavi. Poutèt kisa? Poutèt pwoblèm ensekirite. Nou ta renmen ret nan peyi nou. Nou ta renmen ret viv nan peyi nou. Ok, menm lè ke manke travay, men depi gen sekirite, jèn yo ap kreye aktivite, pwòp aktivite pa yo. Y ap kreye pwòp biznis yo pou yo ka rete nan peyi yo. Se pa alèz nou alèz. Gade jous kote m al fè yon ti rechèch pou nou, paske peyi m pa gen sekirite. M ta renmen fè l nan peyi m tou. M ap mande pou videyo sa, pataje l pou l rive jis nan zòrèy gouvèneman, pou l rive nan zòrèy gwo palto nou yo. M ap mande nou pataje, ede m pataje videyo sa pou yo arive jwenn li jis pou yo wè kòman peyi fonksyone, pou yo wè kòman peyi ap byen fonksyone, moun ki vle fè peyi. Ok? Ebyen m ap kite nou a ti rès vlog la, m ap mande ou menm ki potko abòne, abòne. Kite yon ti kòmantè pou mwen. Ou menm ki pa konn kòman pou abòne, ou prale adwat anba videyo sa, w ap wè yon ti bouton wouj ki make subscribe, osinon s'abonner. W ap teke dwèt ou sou li, w ap wè l monte yon ti klòch. W ap teke dwèt ou sou ti klòch la, w ap retire l sou pèsonalize, w ap mete l sou tout. Afen ke pou pa rate okenn de mes nouvelles vidéos lè ke y ap vini. Pou nou pa rate okenn videyo, chers amours, lè ke m ap vini avèk yo. Se te yon plezi pou m te vin montre nou Casa del Campo ki nan La Romana a. Ok, chers amours, se te yon plezi pou m te avèk nou. Randevou pou yon lòt videyo konsa ankò, se pou semèn pwochèn. Si w ta renmen jwenn bèl ti vlog sa yo, bèl ti sit sa yo, abòne avèk chanèl la, pataje, ou p ap regrèt. Se te yon plezi. M renmen nou anpil. Bye bye, ciao. Mwah.